Bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen salye nou nan non Papa Bondye ki gen tout pouvwa. Mwen espere ke nou tout anfòm. Nou vin pote yon mesaj ki trè enpòtan pou ou, nou mande ou prete nou atansyon pou ka tande l. Mesaj la ki sa l ye? Nan moman n ap pale ansanm avèk ou la, gouvènman Chili a pran yon gwo desizyon, li soti yon nòt, li mete entèdiksyon pou chak moun k ap kite Chili nan moman la, li mande yon obligasyon pou pran vaksen kont kowonaviris la. Ok? Sa vle di chak moun k ap kite Chili nan moman la, li gen egzijans, ok, li gen egzijans pou l pran vaksen kont kowonaviris la. Poukisa? Pou w sòti kite peyi Chili nan moman la, gen yon permiso yo mande w pou w sòti, ok, pou w sòti nan sit komisarya virtual la, ok. Permiso sa kòman l rele? Li rele pase de movilidad. Ok. Pase de movilidad la kisa l ye? Se yon permiso pou sòti ki pou ba w aksè pou sòti. Pou sa ka permiso sa nan moman n ap pale ansanm avèk ou a, egzijibleman fò w pran vaksen kont kowonaviris la. Li mande fò w pran 2 dòz, ok? Nou konnen vaksen kont kowonaviris la, li mande fò w pran 2 dòz, ok? Lè w fin pran 2 dòz vaksen kowonaviris, kont kowonaviris la, ou pral saka yon pèmi, yon, ou pral sou sit entènèt aprè 14 jou, ou pral saka yon pasaporte verde, ok? Sa vle di avèk pasaporte verde sa, ou pa bezwen permiso de movilidad la, ok? Ekskize m, ou pa bezwen pase de movilidad la. Sa vle di, depi ou gen pasaporte verde a, ou pa bezwen saka permiso ki se pase de movilidad la. Ok. Dezyèm bagay ankò, ki yon ka ki trè grav ankò pou moun ki gen timoun yo. Ok. Pou moun ki gen timoun yo, li vin konplike, li konplike anpil. Poukisa? Leta Chili mete entèdiksyon tout timoun k ap soti kite peyi a fò vaksine. Vwala le pwoblèm, ok. Nan moman la, poko gen vaksen kont kowonaviris pou timoun yo. Sa vle di poko gen dòz vaksen pou timoun yo. Pou soti ak timoun nan, fò w gen pasaporte verde a. Ok. Pwoblèm ki gen, ou poko ka vaksine timoun nan paske nan moman la n ap pale ansanm avèk ou a, poko gen vaksen pou timoun yo. Alò nou di w li yon ka ki trè konplike pou timoun yo. Ok. Nou di w pou granmoun yo li pa pwoblèm paske nan yon ti tan ou ka pran 2 dòz vaksen an, ok, aprè ou sòti permiso ou sòti fasil. Men nou di w pou timoun yo se konplike. Konsèy nou pote pou ou, avan ou sòti, avan ou achte tikè, ok, nou pa fin di avan ou sòti, paske sòti a li konplike. Men nou di w avan ou achte tikè pou w pa pèdi kòb tikè a. Ale nan komisarya, pran enfòmasyon pou mande èske ou gen aksè pou w sòti. Avan w achte tikè. Sa vle di ou gen dwa achte tikè, ou pèdi lajan. Se pou sa nou vin di w sa, nou vin di w evite pa kapon. Pran prekosyon paske nou konnen kòman lajan mal pou fèt. Olye pou achte tikè, lè pou dat vwayaje pou rive pou ka ou pèdi vwayaj la, ou pral pèdi kòb la. Ebyen nou di w avan ou achte tikè, al mande enfòmasyon avan ale nan komisarya, mande enfòmasyon pou konnen si w ka soti. Sinon, ou gen dwa fin achte tikè a, kòb la pèdi. Alò nou di w evite pa kapon, pridan. Alò nou di w silvouplè ede nou pataje videyo sa ok pou ka ede yon lòt konpatriyòt sove kòb li a. Paske pa kenbe l pou kò w ok. Nou konnen se yonn veye pou lòt. Mwen konnen l, ou konnen l, yon lòt konnen l, len di lòt pou nou ede moun yo pou yo pa pèdi kòb tikè yo. Ok. Nou di w tanpri ede nou pataje videyo a. Ya se te Pouchon Spòtif ki te ansanm avèk ou.